Sorry, sorry, sorry. Mwen salye tout moun k ap koute, ki pral koute videyo sa. Mwen t ap eseye fè videyo sa live sou YouTube, men mwayen yo pa pwopis, ki fè ke m ap tape videyo sa. M ap transfere l sou lòt rezo sosyo yo. Mwen te di ke m t ap eseye transmèt mesaj sa nan lòt langaj pou lòt moun te ka konprann sa m pral di la. Men egzèsis la enpe difisil pou m soti nan kreyòl, travèse nan anglè, nan franse. Donk, mwen prefere rete nan lang mwen pito, ki se kreyòl. Donk, m ap defini pou nou sijè sa. Mwen fèk soti live sou Facebook. E mwen te pwomèt nou jodi a sijè ke mwen t ap debat ansanm avèk nou se idolatri. Mwen renmen fè lekti nan Egzòd 20. Egzòd 20. M ap chèche l pou nou. Egzòd chapit 20. Egzòd chapit 20. M pral li pou nou nan pati ki atrè avèk idolatri a. M ap li 10 kòmandman pou nou, epi nan pati ki pi enteresan, m ap fè kòmantè sou li. Egzòd chapit 20, chapit 20, vèsè premye ki di ke, Alors, Dieu prononça toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Men ki sa Bondye te mande a pèp li a, prensip ke Bondye te mande a pèp li a pou l respekte. Depi nan jenerasyon kote ke Bondye t ap bay òdonans sa a avèk lwa yo, pou rive nan tan pa mwen menm, mwen ye la, ki se pwofèt Bondye a, Yodai Exwed, nan tan pa nou an. Depi lè sa, prensip sa ke m pral li pou nou yo, yo egziste etènèlman. Pa gen okenn moun ki ka efase yo, ki ka retire. Pa gen okenn moun tou ki ka mete sou yo. Nou ka fè kòmantè sou yo. Nou ka li yo, nou ka aplike yo, nou ka rejte yo. Men kan il s'agit de chanje pou modifye yo, pa gen okenn moun ki ka modifye lwa Bondye a. Lwa Bondye a, li etènèl, tou kòm Bondye, li se yon Bondye ki etènèl. Li p ap janm pa la, li p ap janm pa egziste, se sa k tradui etènèl la. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nan Sòm 136, li di w, louez le Dieu des dieux. Si l di ke ou pa dwe gen pyès lòt dye devan fas li, sèdi ke se li menm ki se Bondye, Dye ke ou pral rele a. Lefèt ke se li menm ki orijinal la, ou pa gen aksè pou derespekte pou outraje la prezans de Dye avèk legzistans de yon lòt dye, paske l te gentan mete an gad pou pa fè l. Rezon k fè ke l te mete an gad pou pa fè l, paske l konnen li te egziste. Donk, si w fè l, ou nan kontradiksyon avèk lwa Bondye a, ou nan kontradiksyon avèk Bondye. Sa vle di ke sa m vle di pa la, ou menm ki an kontradiksyon avèk Bondye a, yo pral di w sa pou w fè, yo pral met pawòl nan bouch ou, yo pral ba w lòd sa pou w fè. Men w ap chwazi èske w ap obeyi avèk lwa Bondye a, èske w ap obeyi avèk pawòl Bondye a, èske w ap obeyi avèk lòm. Tu ne feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en bas dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Alò men Bondye, pou sa ki bon lakay nou, ke n ap fè, depi nou fè l nan wrong direction, li jalou de sa. Qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et à la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Ok? M ap rete nan pati sa, nan katriyèm, nan senkyèm, ak nan katriyèm avèk senkyèm atik konstitisyon. M toujou di ke kòmandman Bondye a se konstitisyon syèl la li ye. Alò, si tè a, si tè a gen konstitisyon, gen lwa ki reji fonksyònman sosyete a, il en est de même tou nan wayòm selès la, gen lwa, gen konstitisyon tou ki reji prensip ki pou pèmèt ou admi antanke sitwayen syèl la. Men rezon ki fè ke Bondye te oblije bay prensip sa yo, paske li tèlman konnen ke lòm nan son pwoblèm, li tèlman konnen ke lòm nan son donmon, son èt ki difisil anpil, avan menm ke li al jwe marèl avèk zanmitay li yo, li tou bay prensip pou l respekte. Donk, sela ve di ke yon vwa k ap pale la anba live lan, anba videyo a, donk m oblije kanpe vwa, paske m t ap eseye, nan sousi pou m te ban nou yon ti mizik pandan m ap pale a, epi vwa a